moun, mwen kontan retwouve nou yon fwa ankò sou chanèl mwen an, se zanmi pa nou Ti Klo. Byenveni avèk ou menm ki nouvo sou chanèl la, ou menm ki deja la, mwen diw mèsi bokou paske ou toujou rete branche ansanm avèm. Ou menm ki nouvo, mwen vle diw ke mwen se Claudia, ou pap regrèt, rete branche map pote bèl ti videyo pou nou, pou m kapab fè tout moun plezi. Silvouplè, pa ezite, kontinye pataje chanèl mwen an, renmen videyo, kite yon kòmantè, epi konsa n ap pwoche pou pi devan, n ap di m sa nou ta renmen wè, epi m a fè mye de mwen pou m kapab pote pou nou. Konsa, nou youn ap konn lòt plis. Ok. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki en pe sansib, men m panse li plis, non, m pap janm ka di l fè plis rapò avèk kominote ayisyèn nan. Ok, men sa nou pral pale jodi a. Nou konnen pi souvan, kòm se ayisyen mwen ye, se ayisyen m plis konnen ke tout lòt nasyon. Sijè an se ke lè w ap leve yon jèn fi, lè w ap leve yon tifi, yon demwazèl, ki erè nou fè, sitou paran ayisyen. Sa, se sou li m ap baze paske m pa konnen twòp de lòt nasyon. Dayè, se ayisyen m ye, se nasyon pa m nan mwen plis konnen. Ok. Kisa sijè an ye? Se lè w ap leve yon timoun, an nou di jèn fi pi souvan, paran nou toujou kenbe nou trè di, nan yon sans, yo mete nan tèt yo, well, malè ka rive nou. Ki malè li toujou ye? Se ansent bonè. Ok. Men, anvan m antre pi fon nan videyo a, mwen vle di tout paran ki gen pitit fi spesyalman, ki chèche zanmi avèk pitit yo, ki leve pitit yo alèz ase si pa egzanp li ap travèse yon bagay, sitou nan moman pibète yo, nan moman adolesan yo, ou menm ki kenbe sa trè di nan yon sans ou zanmi avèk pitit ou, mete l alèz ase pou li kapab abòde w si li bezwen yon konsèy, si li bezwen yon klarifikasyon nan jan de vi sa yo. Mwen vle di w keep it up, ok? W ap fè yon bon travay e m vrèman felisite w. Mwen poko gen pitit, men m espere yon jou, lè m ava gen pitit pa m nan, m ava wè l konsa. Ou konprann? Ok. So, sijè a se ke, kisa li ye? An nou gade pou nou wè yon timoun ki nan laj, alò, gen tifi ki fòme trè, trè, trè bonè. Mwen gen yon demwazèl ke m te lekòl ansanm avè l nan lè m te nan lekòl primè. Li te gen 9 an epi li te gentan fòme. Kidonk, se pa tout jèn fi ki rive a laj de 15 an, menm 18 an, yo pa fòme. So, gen timoun ki fòme trè, trè, trè bonè. Ok. Well, an reyalite, paran ayisyen nou yo, yo toujou kenbe pitit fi yo pi di, nan sans ke yo panse se nou menm etanke fi ki ka fè plis bagay ki pa bon. Pa egzanp, ansent bonè. W ap leve yon jèn fi ki gen, alò, ki deja fòme ou dimwens tou, li nan laj pou jèn timoun nan laj li kanpe l nan sans, ok, de renmen. But, kòm n ap viv nan yon jenerasyon kounye a, e se pa sèlman timoun nan laj yo ki abòne yo, men nou gen yon kesyon de papa deyò a, granmoun tou ki abòne pitit ou pou l ap pale de bagay renmen ansanm avè l. Ok. An nou di ou gen yon timoun lakay ou ki gen 12 an, an nou di de 12 an a 18 an, oubyen de 14 an a 18 an, sa se yon bebe. M pa di ke lè li rive nan 20 an, li pa still timoun, but m ap pale nan sans, nan laj pibète, se nan moman sa ou jwenn timoun nan, tèt li pi cho. Tèt li pi cho, se lè sa l ta renmen fè tout eksperyans, se lè sa l ta renmen konn yon pakèt bagay, men se byen malere, yo pa jwenn sipò a, yo pa jwenn konsèy yo, yo pa jwenn sa yo ta dwe konnen nan laj yo, nan bouch paran ayisyen yo. So yo toujou kache timoun yo, yo pa vle di yo kisa reyalite a ye. Pa egzanp, renmen. Renmen bonè. Gen moun ki fè l, yes, yo pote siksè. Ou gen dwa timoun nan, alò m konn gade istwa, moun nan renmen avèk moun nan depi nan laj 12 an, 13 an, 14 an, menm 18 an, yo rete ansanm, yo marye, yo fòme fwaye, yo rete granmoun ansanm. Men, se pa yon bagay ke w jwenn fasil, se pa yon bagay ki fasil a jere, ou konprann? Yo toujou di premye renmen w, se sa ki pi bon renmen. Non, se pa vre. It's not true, ok? Alright, so now, poukisa ou oblije kenbe yon tifi ke w ap leve di plis pase ti gason? Nan langaj ayisyen, m toujou tande yo di, tifi an depi l ansent l ap vin poze. Men ti gason an depi l pèdi, li pèdi nèt. Se sèlman Letènèl ki kapab fè yon kout gidon pou li kapab chanje pwendvi l epi pou li retounen nan nòmal li. Ok. An nou imajine yon timoun ki gen 14 an, yon timoun, yon bebe 14 an, epi l ap pote yon bebe ankò mete sou li. Kisa w panse de sa? Kite yon kòmantè, di m sa w panse de sa. Yon timoun ki gen 14 an, 15 an, 16 an, 17 an, menm 18 an. Kòm 18 an yo plis gade l kòm yon laj ki pli gran nan sans ou sipoze gen matirite a laj de 18 an. Ok. Yon timoun ki nan laj de 13 an a 18 an ki ansent, sa se yon bebe k ap pote yon bebe. M pa di ke paran yo pa fè travay yo etanke paran, men nan kominote ayisyèn nan, nou fè anpil erè kòm paran, nou pa aprann timoun yo reyalite lavi. Ou konprann? Nou pa di yo, ok, ou gen yon bagay k ap vini sou ou chak mwa ki se san. Li nòmal, depi w se fi, ou fòme. Si e sèlman ou ta gen yon pwoblèm. Ou gen yon bagay k ap vini sou ou chak mwa regilyèman ki se san. Now, depi w nan laj sa, w ap gen ide. Se pa yon bagay, bagay sa paran pa aprann ou li, lekòl pa aprann ou li, sosyete pa aprann ou li, lwa pa aprann ou li, leta pa aprann ou li. Men kò w ap mande l kòm imen. Depi w rive nan laj sa yo, w ap di ok, now, m bezwen penyen tèt mwen pi souvan, m bezwen bèl, m bezwen mete rad pwòp, m bezwen mete deodoran, m bezwen clean up, paske ou gen yon moun, ou gen plizyè moun ki pral kanpe w sou chemen w, k ap poze w kesyon. Sa ki nan ou an pral enterese. So, nou leve konsa, se sa kò nou vle, se sa k fè moun pa janm di w ki lè w dwe renmen, ou renmen lè w santi w ka renmen, ou renmen lè w santi ou vle renmen, ou renmen lè w santi kò w mande pou w renmen. Epi renmen sa tou, li kapab pote bon nouvèl, li kapab pote move nouvèl. Nan yon sans, ou fòme, yon bebe ou ye, lespri w poko devlope ase, men w al nan jwèt ti gason a tifi, sa k pase ou ansent avan lè. Sa ki rive kounye a? Vi w pa gache non, men li detounen w sou yon pakèt bagay, bagay ou ta dwe jwi nan laj timoun ou, men kounye a ou pral oblije fokis sou yon lòt timoun ankò, ou konprann, ki se pitit pa w. Ok, men daprè mwen menm, sa se pou opinyon pa m pèsonèlman, mwen panse paran nou yo fè erè nan yon sans, yo pa di nou reyalite nan vi an, ok. Ou fòme, pitit mwen, depi w nan jwèt gason a fi ki rele sèks, w ap ansent. That's it. Pa gen anyen kache nan sa. Ou pa vle di timoun nan verite, w ap pede joure l, di l sesi, di l sela. Epi ou pa janm vle di l sa ki genyen egzakteman nan vi an, epi lè malè an rive l, w ap di se timoun nan ki pa t bon. Non. Men èske etanke paran ou menm, èske w fè travay ou? Èske w fè sa w dwe fè etanke paran pou yon seri de erè, pou. pou timoun nan pa fè l. M konprann, ou ka fè travay ou, timoun nan still al lekòl, li gen ti zanmi l, yes, l ap still vle eksperyanse kèk bagay. Men lè w ba l verite a ki se men ki malè ki ka rive l si l fè yon bagay. Now, lè l rive devan sitiyasyon l ka di, hey, manman m di m tèl bagay, papa m di m tèl bagay. Pa pito m ta mande w yon konsèy, si gen yon meyè fason ke m te ka fè l pou malè sa pa rive m, ou di mwen so èske m dwe tann lè mwen menm mwen ka jere sa avèk tout kò m, avèk tout lespri m, tout nanm mwen, lè sa mwen menm m ava fè eksperyans. Men piske timoun nan pa konn verite, an nou di, li tande yo di w ok, fè lanmou bon, ou konprann, fè sèks li bon. Sa w panse l pral fè? Ou panse l pral jis chita l ap tande li bon, li bon, li bon, li bon nan tèt li? Pa bliye l gen zanmi, pa bliye l al lekòl, pa bliye l rankontre lòt etranje, se pa lakay li. L ap aprann kanmenm ke w vle ke w pa vle l. Now, li tande l bon, l bon, l bon, l ap eseye l. Li pral vle eseye l. Sa ka rive malè pou li nan menm jou l eseye l la, menm moman l eseye l la tou. Li ansent. Kounye a w pral di se fòt li? Non, se pa fòt li. Men e pa pou otan ke m di, menm ke se pa ta fòt paran, on timoun ou sipoze konnen limit timoun. Ou sipoze rete nan ran timoun. Ou pa ka on timoun tout lasent jounen ou nan sa ou pa ta dwe. Ou konprann? So, mwen gen yon moun sou Facebook mwen vle bat bravo pou ou ki se Kira André. Oh my gosh. Mwen renmen sa w ap fè avèk pitit ou an, mwen trè renmen l, mwen ka santi vibe la nan nou, mwen ka santi amitye an li strong, I love it. Like, mwen felisite w anpil, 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 anpil pou travay sa ke w ap fè. E madam, that's my girl. How? Kòman m fè pa ka sonje non? Ok. Kati. Oh my gosh. Kati and Kaisa. Menm ke Kaisa trè timoun, li poko konprann yon seri de bagay, men ou ka santi ke amitye ke y ap devlope youn avèk lòt lan, se yon bagay ki ap ekstraòdinè, splendid. L ap trè bon. Mwen felisite tout paran ayisyen sitou ki ap fè travay sa, paske li pa fasil. Mwen menm mwen te leve m pa t gen chans pou m te jwenn jan de bagay sa yo. Men ofiramezi ke m ap grandi, mwen aprann, konprann, m aprann, m fè erè, m aprann, m fè erè, m aprann, m fè erè, m aprann. Well, se sa lavi ye, fò w aprann de erè ke w fè. Ok, se te videyo sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Mwen espere ke ou renmen l. Pa bliye, silvouplè, abòne avèk chanèl lan, pataje, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, kite yon kòmantè pou di m sa ke ou renmen. Sa se ide pa m sou videyo sa. Tou senpleman, mwen ta renmen, sitou nan kominote ayisyèn nan, pou paran yo plis aksantye yo avèk fonde yon amitye avèk pitit yo. Pa sèlman pitit fi, pitit gason, paske lè ti gason tonbe nan vakabon, li kòmanse, lòt zanmi pral fè l fimen, lòt zanmi pral fè l bwè, li ka pèdi tèt li nan men w, ou pa.